Ok zanmi m yo, sa se yon ti rezilta, yon ti patat avèk yon legim, patat a legim, ok. Yon patat a legim nou pote pou ou la. Ou wè ke patat mwen byen soti la, pa manje legim, nou sot nan spò la. Prese fè ti manje a, m di m ap montre w kòman nou t ap prepare l. Waw! Ti vyann bèf la bèl, legim nan vrèman bèl. M renmen fèy anpil, w ap wè m pran mwens patat, m pran anpil fèy pou m manje ti fèy mwen la san pwoblèm, dakò? Sa se rezilta final resèt la. Ou menm k ap gade nou sou YouTube, Facebook, Instagram, w ap kapab ale sou Facebook, e w ap kapab ale sou YouTube, al ba nou kòmantè, ok, paske nou pa lage tout, ou p ap wè kòman pou prepare l, men sou YouTube, w ap kapab wè tout kòman pou prepare legim sa avèk patat ou lakay ou, san pwoblèm, san w pa al pran nan makèt oubyen w pa al pran nan mache, men se lakay, lakay ki ba w rezilta manje w la konsa. Ok, patat manje peyi w, tout moun renmen patat dous yo nòmal. Ok, se konsa l te ye nan chodyè a la. Se konsa l te ye nan chodyè a. Sa se rès ki rete. Ok, se sa, demen si Dye vle, n ap fè yon lòt preparasyon. Ok, sa se rès patat dous la ki rete la. Ok, pou madanm nan. Jis se te konsa nou pral manje la. Ke m swete Bondye beni w. Bye bye, tchaw tchaw, pou yon pi bèl videyo konsa pou m pote pou w. Mèsi, tchaw tchaw.